Pèp Wanament, gouvènman vle fini ak yo. Poutèt kanal y ap kreye pou nou ka gen manje, gouvènman pa vle avanse. Pwoblèm sa ki kanpe pou yo a, li pa pi fò ke Bondye. Menm si yo pran imilyasyon yo, sa pa pi fò ke Bondye. Gouvènman ki pa vle n avanse Ayisyen, li pa pi fò ke Bondye. Poukisa n ap kriye? Li pa pi fò ke Bondye. Pwoblèm sa yo ki fèt an Ayiti souvan, li pa pi fò ke Bondye. Paske tout sa te ekri, li pa pi fò ke Bondye. Pwoblèm sa yo ki dejenere Ayiti, li pa pi fò ke Bondye. 2024 pral antre, tout bagay gen pou yo chanje. 2025 pral antre, tout bagay gen pou yo chanje. Desepsyon sa yo n ap pran Repiblik Dominikèn, li pa pi fò ke Bondye. Imigrasyon sa yo ki dèyè nou chak jou maten, yo pa pi fò ke Bondye. Poukisa n ap kriye? Li pa pi fò ke Bondye. Nan tout peyi nou ye, yo pa vle gade nou kòm moun. Yo pa pi fò ke Bondye. Nasyon yo ki pa vle wè nou frè m sè m yo, yo pa pi fò ke Bondye. Poukisa n ap rele? Yo pa pi fò ke Bondye. Gouvènman sa ki pa vle pèp la avanse, li pa la pou toutan. Gran chèf yo ki pa vle malere avanse, yo pa la pase pou toutan. Poukisa n ap kriye? Yo pa la pou fè toutan. Pwoblèm yo, yo fin kreye a, Senyè, yo pa ka efase yo. Tout zam yo, yo benyen peyi a, Senyè, yo pa ka mache pran yo. Poukisa n ap kriye, Papa? Yo pa pi fò ke Bondye. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Psaume 119, verset 105, Ta parole est une lampe à mes pieds, est une lumière sur mon sentier. Bondye beni nou. Nou konnen m pa t konn chante? M konn chante tou, tande. Nan lè sa a, n ap salye chak manm gwoup Sòlda de Jezi Kris e chak manm gwoup Sove de Jezi Kris tou. Nou salye w, chak gwoup, chak frè ideyal, nou salye w. E nou salye espesyal frè Iberson ki fè pati gwoup Sove de Jezi Kris, frè Odènye e frè Yonèl kouzen nou, e frè Altid tou ki se kouzen nou, e Raphaël depi Chili, sè Chinaud Laurentieux, nou salye w. E nan lè sa a tou nou salye chak frè chak sè. Pastè Monfort nou salye w. E pastè Yvon tou nou salye w. E chak pastè, chak predikatè nou salye w. E chak jounalis tou nou salye w. Chak jèn legliz nou salye w. Chak bòkò nou salye w. E nou salye tout pwomotè yo. Tout gwo chèf yo nou salye w. Malgre n ap chante nou pa ka pa chante paske se sa ki avni nou. Se sa ki kapab avanse avèk peyi nou. Paske lè n ap soufri, nou pa gen yon kantik ki pou retire nou nan tristès, nou pa gen yon kantik ki pou ban nou fòs, li pa bon pou nou. Se sa k fè nou oblije chante pou n avanse avèk tout bagay sa yo. Pa bliye nou toujou konnen non an se te frè Fedler ki avèk nou. Si m ap viv, se gras a ou. Si m deside, se gras a ou, Seyè. Alelouya. Si tout vye van yo pa pote mwen ale, men si m ap viv, se gras a ou, Seyè. Se pa manti vre. Si w ap viv ann Ayiti, se gras Bondye. Paske si w wè ou kanpe, si w ap viv an Repiblik Dominikèn, ou kanpe, si w ap viv Etazini, ou kanpe. E si w ap viv Chili, Nassau, Bahamas, ou kanpe, La Turquie, ou kanpe, La Dominik, ou kanpe. E kwa kèl peyi w ap viv, ou kanpe, Gwadloup, Matemala, ou kanpe. Se gras Bondye. E nou salye tout dyaspora yo. Nou salye ou menm ki ap viv ann Ayiti. Si n ap viv jodi a, se gras Bondye. N ap retire rankin pou n mete renmen. Bondye beni nou. N ap retire divizyon pou n mete tèt ansanm. Paske le moman, lemond antye mande tèt ansanm. Espesyalman Ayiti mande sa yo rele tèt ansanm. Nou se yon jenès k ap grandi. Tout vizyon nou se pou nou viv tèt ansanm youn ak lòt. Pa bliye, avèk tèt ansanm, n ap kapab toujou genyen batay la. Depi nou gen tèt ansanm nou gen linyon fè lafòs. Men si nou pa gen tèt ansanm pa gen linyon fè lafòs. Bondye beni nou. Maestro John Bob nou salye w. E Benson depi Pòdepè nou salye w. Sè Guerda nou salye w. Depi Repiblik Dominikèn. E nou salye Sè Daline bèlsè nou depi Pòdepè nou salye w. Geritson depi Santiago Repiblik Dominikèn nou salye w. E kòman w ap manevre bagay yo la menm? Fè m tande w, fè m tande w Geri. Geritson, fè m tande w mezanmi. E sa fè nou plezi anpil. E ou menm kwa kèl kote w ap wal gade videyo a e w ap tande l, nou swete w kouraj, nou swete ke Bondye beni w, nou swete w rete avèk gras Bondye. Ann chèche gen renmen pou frè nou, pou sè nou yo. Ann chèche viv tèt ansanm pou n kapab avanse. Ann viv yonn renmen lòt. Ann viv, ann ini nou, madanm, mari, fanmiy, e menm sa w pa t rekonèt yo. Ann ini nou, paske inisyasyon an sipoze soti depi lakay nou. Depi nou pa gen renmen lakay nou, nou p ap gen renmen tout kote nou pase. Sa mande ke pou nou kòmanse avèk renmen an depi lakay nou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni nou. E nou swete w gade videyo a e pataje l. Ke gras Bondye kouvri w.